Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Videyo sa se premye videyo m sou chanèl lan pou ane 2021 an. So, mwen pat gentan di nou bòn ane. Mes amours, mwen travay yon videyo pou m mete sou chanèl sa pou nou. Men se domaj, mwen al mete li sou lòt chanèl mwen an, chanèl kwizin mwen an. M byen etone, m pat ka retire l pou m al mete l sou sa, m pa vle kòmsi pou yo te ban m copyright. M tou kite l sou lòt lan. So m di ke m ap travay yon videyo pou nou, men sa pran du tan, so. Men kanmenm m ap travay li. Se premye videyo m sou chanèl la, mes amours. Alò m ap swete nou, nou chak lan k ap gade videyo sa, yon bòn e erez ane. So, mes amours, fòk nou fè an sòt ke ane sa friktyez pou nou. So, pran swen tèt nou, pran swen nou, e fè anpil efò pou nou kapab genyen sa nou bezwen an pou ane 2021 an. Konnen ke n ap jwenn anpil difikilte, anpil obstak, men toujou goumen, pa janm abandone. Si se yon maryaj ou bezwen, goumen pou li. Si se yon pitit, goumen pou li. Si se yon travay, si se yon biznis, ak sa w genyen an, kòmanse li so pou kapab fè siksè pou ane 2021 an. So guys, videyo a, se pa kòmsi pou m te di nou twò gran choz. So, m te vle swete nou yon bòn ane. M pa t vle ke pou mwa janvye a pase inapèsi pou nou. M pa konnen si m ap gen chans poste lòt videyo. So, men kanmenm, guys, sa e premye videyo m pou ane a. So, guys, m wè m pa twò bèl nan videyo a. M pa konnen, a plizyè repriz, m pa konnen si se limyè ki fè sa, m manke limyè, epi, w a di mwen telefòn mwen pa fè bèl imaj jodi a. Pa ban m bèl imaj jodi a. So, nou abitye wè m lè m bèl. So, m espere ke sa pa deranje nou, pa vre? Yeah, guys. Sa, oh yeah, m ap eksplike nou videyo ke m te fè pou m te mete sou sa, men m mete l sou chanèl mwen an, ki se Wender Cuisine. Se yon videyo ke mwen ta fè pwomosyon pou yon bagay ke mwen antreprann lakay mwen. M pa konnen kote sa ka mennen m, men kanmenm mwen oze, mwen kòmanse li jan m kapab. So, m panse ke jan m vle l ye a, mwen kòmanse l jan m kapab, jan ke m vle l ye a, jan m reve l la, m panse ke yon jou, li mèt pa jodi, demen, aprè demen, aprè 1 an, aprè 2 zan, l ap jan ke m bezwen l la. Ya, mwen se yon patisyè. Pou moun k ap swiv mwen sou lòt paj lan, pou moun ki gen kontak mwen, ki gen Facebook mwen, nou konnen ke mwen se yon patisyè, mwen fè konfitaria, mwen fè gato, mwen fè doses, bagay dous, bagay sa yo. So, m bliye kòman vrèman yo di l an franse. Mwen fè doses, mwen fè kremas, tout sa. Likè, tout sa. Yeah, guys. Mwen travay lakay mwen, mwen fè gato pou kèlkeswa okazyon an, pou maryaj, batèm, anivèsè, cha de bebe, bebe revelasyon. Bebe revelasyon an, se fèt ke moun yo abitye fè pou yo kapab konnen si timoun nan se yon tifi ou dimwen si l se yon ti gason. Si l se yon tifi, w ap fè gato a pou anndan l woz. Si se yon ti gason, w ap fè gato a pou anndan l ble. Epi gen ki konn fè l epi yo mete ti bebe a sou li. M ka ba ou gato a konsa. E cha de bebe a se yon fèt ke yo fè lè moun nan gen 8 mwa. Se yon fèt, yo reyini tout fanmi, zanmi, yo fè fèt la. Men chak moun k ap vin nan fèt sa, fòk yo pote yon bagay pou bebe a. Li te mèt yon grenn bibwon, pote yon bagay pou bebe a. Tankou ou menm k ap gade videyo sa, si yon moun ta envite w nan yon cha de bebe, pa ale lè men vid, silvouplè. Toujou pote yon bagay pou timoun nan, paske se pa nan fèt manman l ou prale, se pa nan vrèman fèt, se jis yon rankont. So, pou yo kapab di bebe an byenvni. Toujou bat pou pote yon bagay, ke l se yon baby wipes, ke l se yon diaper, yon pake diaper, ke l se yon parfum pou bebe, ke li krèm, shampoo, ke li. konplè ti wòb, bèl ti wòb pou tifi, konplè pou ti gason, ke li ti kilòt pou tifi, barèt, tout sa, ti bwòs, peny. Toujou bat pou ale ansanm avèk yon kado, ke li se yon ti asyèt pou l manje, ti je ki gen kiyè, fouchèt, epi goblè. Toujou bat pou pote l pou timoun nan. So, mwen fè gato pou tout okazyon sa yo. Ke moun nan bezwen yon gato. M pa konn si ke nou konn wè gato fanm ansent la. Sa vle di yo moutre w vant fi a epi yo moutre w de tete fi. So, m fè gato pou tout sa yo. Alò, kèlkeswa modèl gato ke w bezwen an, jan ke ou bezwen l lan, pou kèlkeswa okazyon, m ap di nou sa, pou kèlkeswa okazyon, gato toujou byen tonbe. Egzanp, ou gen dwa e pa yon anivèsè, just ou anvi bay mennaj ou yon sipriz, ou konnen ke l renmen gato tankou mwen menm. M se yon moun ki renmen gato anpil, guys, anpil. Wè, mwen lè m fè gato, li pa vrèman ban m yon jou, de jou. Lè m fè gato pou mwen, mwen manje gato m nan yon espas de 3 jou. So, ya, ou kapab fè l yon sipriz pou gason ki galan yo, fè mennaj lan yon ti sipriz. So, ou dekore ansanm avèk petal de woz, ansanm avèk ou mete chanpay sou tab la, ou mete gato. So, pou nou enjoy nou. Epi, e si w gen, ou kapab gen kèk moun k ap vin wè w kòmsi, yon egzanp, w ap viv Brezil lan la, epi ou gen yon sè oudimwens manman ou papa w k ap vini, ke ou pa wè lontan. Just pou w di l byenveni, ou òganize yon ti anbyans tou piti, epi ou gen dwa fè yon gato, epi, oubyen w achte yon gato, epi ou swete moun nan byenveni. Ou kapab mete sou gato a bem-vindo mãe, bem-vindo pai, bem-vindo filha, irmão, tout sa. So, pou kèlkeswa okazyon, yon gato toujou byen tonbe. M panse ke m ap mete foto gato m yo pou nou kapab wè. M fè bèl gato pou kèlkeswa okazyon. Pou maryaj, ke w bezwen gato a etaj, ke w bezwen gato separe, ke w bezwen, gen gato kòmsi pye a separe, gen gato kòmsi w bezwen gato sou tab lan. So, jan w bezwen lan, m ap ba ou l. So, pa ezite kontakte m, kontakte m, ou kapab kontakte m sou chanèl sa, ou kapab kontakte m sou lòt chanèl la, ou kapab kontakte m sou paj mwen an ki se Wender Cuisine, ou kapab kontakte m sou Instagram mwen, pèsonèl mwen, ou kapab kontakte m sou paj Facebook pa m nan ki se Amy Derlande Cadien, ou kapab kontakte m sou, m toujou mete link rezo sosyo m yo anba videyo m yo. M panse ke m ap fè sa tou. Non, se pa link, non rezo sosyo m yo. M pa vrèman konn kòman pou m mete link yo. Non. So guys, si w enterese, mwen nan Chapeco, nan Brezil, nan vil Chapeco. Mwen nan FAP, so m ap ba ou gato a jan ke, modèl ke w bezwen lan, w ap voye foto a ban mwen, epi m ap ba ou l jan ke ou bezwen lan. So guys, se videyo sa m te fè pou nou, se byen domaj, se sou lòt chanèl lan m al mete l. M espere ke videyo sa m pa mete l sou lòt chanèl lan. Si se sou lòt chanèl lan, kè m ap byen fè mal pou nou, mezanmi. So m pa kwè m ap mete l sou lòt chanèl la. Yeah guys, m pa vle fè videyo a twò long, so m ap di nou a trè byento. Ok, guys, nou, pwochen videyo ke m gen pou m fè, m gen pou m pale de moun ki gen pou vini Brezil la. Kòmsi pa tande Brezil, Brezil, Brezil epi kouri vini. Menm jan gen anpil avantaj konsa tou gen anpil difikilte, enkonvenyan. Sitou pou medam yo. Peyi Brezil pa yon peyi ki fasil pou medam yo. Lòt videyo ke m pral fè, m pral pale pou medam. Gen anpil jèn ti medam k ap vin Brezil, se pa yon manman y ap vin jwenn, se pa yon papa y ap vin jwenn. Menm ke y ap vin jwenn, yo ta vin jwenn yon sè, yon kouzen, yon kouzin, se pa vrèman, kòmsi jan manman w ak papa w t ap pran ka w lan, se pa konsa ke y ap pran ka w. Moun kòmsi, yon jèn fi ki vin isi a ki tou alèz, se moun ki vin jwenn manman yo, ki vin jwenn papa yo, ki vin jwenn mari yo. Apa de sa, oubyen mennaj yo, apa de sa, y ap soufri. E si jèn fi a pa ka reziste, li ka, nou konn tout sa ka rive. So, bon, m pa bezwen bay twòp detay. So, m ap kite l pou pwochen videyo a. So, guys, m ap di nou a trè byento. A la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!